bon m, nou te gen lyen nan batay sa, li vin bon m. Al fè doktora, fè dizan deyò, al etidye, w a tounen la ankò. Kòm m tande, Brezil oswa Kanada. Kòm ou dwe ap tounen la ankò, ou gen pou al nan eleksyon, gason, y ap pran bwa kale. Pèp la ap kale w. Moun yo ou move imaj, yon ti gason koko gentan fini konsa. Ou gentan ap vòlè lajan peyi, w al fè kay ou Sendomeng. Men blan koupe viza w pou nou ap rele anmwey, o, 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 ou pral kandida politik. Se yon gè sikolojik fè wi sou blan. Pou blan ka rele pou negosye. Salòp sal. Vye peyizan san konsyans de klas. E politik, se pozisyon de klas li ye. Oswa w dwat, oswa w goch. E m toujou di moun sa. Gen pou se tchoul Lèzetazini. Dabò, André Michel pa t ap ka anyen tou. Se elèv Kaplim paske KID pa gen ideyoloji. Paske lè w ap fè politik fò w gen ideyoloji. Malgre André Michel etidye dwa, li fè syans politik Caroline Durand. André Michel rete yon abolisyonè se yon jenn ti gason. E m ta swete André Michel pèdi tan al Kanada ou Brezil al fè yon doktora pito. Apre 10 an l a tounen. Se la desepsyon total kapital. E m panse nèg sa yo se brakè yo ye, se brasè. Pa gen okenn diferans ant yo menm a bandi a. Bandi a se yon zam li gen nan men l. L ap dechèpiye moun. Nèg sa se Leta y ap dechèpiye. Se yon bandi yo ye tou. Yo rele sa bandi entelektyèl. Misye se yon entelektyèl loumpenn k ap goumen pou vant li vin pi gwo pou l mete diri sou tab a zèl poul pou l wè moun y ap manje. E tip de moun sa yo trè danjere. Sosyalman, pa yon moun ki te prepare. Dabò, nou konn istwa misye lè l soti Jakmèl, se kay matant li te, li te yon ti kay Fontamara. Sosyolojikman, se pa yon moun e ki gon konsyans de klas. Li pa sosyalize. Yon nèg ki pa leve a manman a papa. Se Jakmèl kay matant. Endividi sa a, li gen tout nostalaji. Paske gen bagay li pa t konn wè. E, jounen jodi a sa k rive rive André a, depi se sèvitè e blan ameriken w ye, ou se yon papye. Lè yo fin siye bouda avè w, pa bezwen w. Se sa yo fè André Michel la. Antan jenn gason, m prèske m konsidere m pi gran pase misye. Pou w tonbe nan sitiyasyon sa a, kounye a l di w pral kandida. Kòm Martelly, chawa pete, krakè te prezidan, fò m ta mande mèt la, e si l gen yon sè li li kale? Kòm yo koupe viza w menm eston ou di w pral kandida, fò yo rele w. Sa a se yon bagay ki danje. E m panse, ou nèg ki elèv Kaplim, m pa wè anyen ou te ka konte sou li. E nou wè sa misye nan fè blan nan diyite avèk Pierre Richard. Yo renmen yon ti dam ki te nan Zenith, konsil Kanada. Se piye yo piye konsila a. E André Michel se yon eleman kowonpi, se yon jwisè. E m panse mòd abolotcho sa yo, yo pa dwe fè politik nan peyi a. E n ap gade klas politik la an jeneral, ou sonje e anbasadè ameriken an, 4 jiyè, 4 jiyè 2004, misye manke klas politik la dega. Li vole. Misye di klas politik la se yon ekip bann moun kowonpi. Li di boujwazi peyi sa a, se boujwazi machann dwòg. Tout nèg yo bat bravo. Yo te klas politik la, André Michel te la k ap li wi. Rebi, tout la, yo te yo, se de politisyen kowonpi, boujwazi la se yon boujwazi machann dwòg. Sèl moun ki kite anbasad la, se pwofesè Konsa Maniga. Kounye a la, men tip de moun sa yo ki bezwen kòm altènativ. Ou pran Bailly, ou pran Baker, ou pran Rebi kòm dinozò k ap pwopoze altènativ de koudeta. Epi tou, menm Rebi sa a Baker avè Bailly, yo te kont kou de kasasyon. Yo pa t nan kou de kasasyon, yo di jij yo nome mal. Se yon peyi moun yo san etik, yo san moral. Menm André Michel sa a ki bezwen prezidan moun fou sa yo, tout nèg Bailly sa yo, yo menm yo di kat la pa t bon. Men se yon peyi ki pa gen etik, se yon peyi ki pa gen moral. E la politik se moral ki fè l. Gon bagay Lenin di, li di w la politique c'est une science mathématique secondaire, li pa afè lèzamatè. Nou pran ekip bann inyoran, dè sovaj ki pa sosyalize. Lòt la menm li di w gen diplòm Kanada, poukisa w pa al anseye Kanada? Bailly. Kòm se yon ti milat pòv ki pa gen anyen, se nan leta a pou rele. Kiyès ki milat pòv la? Yon milat pòv, yon milat pòv cheri. Wi, Bailly. Lè w pran yon nèg tankou Baker ki t ap pale kontra sosyal, Baker sa gen katran, Baker t ap bat moun, t ap fè lapolis bat moun nan izin li. Sa dwòl wi. Rebi, nou konn istwa Rebi anndan ministè spò, li met madanm li, li fè madanm li jwenn chèk, bòn lakay li, pitit li. La li te minis sou Privè, enteryè, ou te nan leta sa w regle? Ou lè w pral pran pouvwa kisa w pral bay? Ki pwojè w genyen? E si ekip nèg ki pral ki dèyè kou de kasasyon ki bezwen pran pouvwa, èske w gen pwojè pou al jwenn BRICS? Èske w gen pwojè pou rezoud ensekirite politik, piblik sekirite, pwoblèm alimantè, souverènte alimantè, pwoblèm woutyè, pwoblèm anviwònman k ap detwi, tè arab yo pral nan lanmè, kote lanmè nou yo, nou prèske pèdi tout, tout manm yo akòz salibrite. Ki pwojè politik piblik ou genyen? Ki pwojè ou genyen pou retire moun Matisan yo anba tant? Moun Gresye yo, moun Kapoupre yo, moun Solino yo? Ou pral pran pouvwa avèk ti gwoup anbasadè, yon ekip bann ti vakabon, yo pral negosye avèk CARICOM, avèk OEA, avèk Core Group pou yo ba yo pouvwa. Tout bezwen se blan pou ba yo pouvwa. Yo pa janm mande pou fè odit. M ta renmen Remy ta mande pou fè odit. Lè l te minis sou Privè, sou Mateli, lè l te minis spò. Yo pa janm mande odit. Pandan nèg yo te pral pran pouvwa, yo pa janm poze pwoblèm Boulos la. Ni Fanmi Lavalas, ni Pitit Desalin, ni Ede, ni Remy, ni Baker, tout ekip la bay, yo pa janm fikse pozisyon sou kesyon Boulos la. Paske Boulos la se patwon dè patwon. Sa vle di, klas politik sa a, se yon klas politik ki kowonpi. Dabò, konbyen moun ki nan klas politik la ki gen doktora? Sèl Ti Claude m kwè. Se sèl peyi, moun nan, li pa pwofesè inivèsite, li pa ka fè analiz, ou wè l ap analiz politik nan figi moun. W ap gade Remy se yon vye dinozò, yo fini. Kounye a tout ap di kou de kasasyon. Sa w pral fè? Kisa w pral fè? Ou pral vòlè, ou pral fè lajan, ou pral anrichi pòs ou. W ap negosye ak CARICOM, w ap negosye avèk gwoup blan w, ou pa menm mande kisa y ap fè moun Kafoufèy yo, kisa y ap fè moun Gresye yo, kisa y ap fè moun. Pa sa Mussolino di, nou pa bezwen kòb nou menm lakay nou menm tounen. Tout negosyasyon k ap fèt la avèk anbasad ki al pran pouvwa, ki al nan kou de kasasyon, ki mete yon premye minis, yo pa janm poze pwoblèm ensekirite non. Pwoblèm bandi k ap devore moun, k ap pran espas yo la, nou wè sa k ap pase nan Latibonit, nan Kenskòf plizyè kote. Kòmsi yo pral pran pouvwa a san pa gen yon pwojè politik ekonomik, san pa gen yon pwojè politik sekirite piblik. Sa grav! E nou de anfas de politisyen enbesil, de vwayou, pou mwen se son de gang politik, se son de mafya politik. M ap di nou ankò, gon anbasadè ameriken gen bifole, li trete klas politik la 4 jiyè 2004, nou se son de eleman kowonpi, nou gon boujwazi machann dwòg, kontrebandye, si w wè nèg yo k ap bat bravo nan anbasad la. Sa se terib, de jan de moun sa yo, fòk gon lòt elit politik, fòk gon klas politik. Ou pa ka pran nou pral anbasad. Lè w pral nan anbasad la, ki souverènte peyi a pral genyen? Ki negosyasyon ka mennen pou peyi a? E m panse li lè li tan pou pèp la resezi l. Ou pral negosye a blan, ou pa pale pou ti machann, ou pa pale pou ouvriye, ou pa pale pou chomè yo, ou pa pale pou moun ki anba tant yo. E jounen jodi a, lè w pran yon nèg tankou Baker, Baker te pwopoze moun ki bagay sa rele kontra sosyal wi. Angiza se bat l al bat ouvriye nan izin li, lè ouvriye yo t ap mande 1000 goud wi. Antan nou jèn, nou gen bagay nou pa konnen. Lè Remy te nan lame Dayiti kankou lè l te ofisye nan kò de l'OPA, Remy se nèg ki konn al bat ouvriye nan izin wi. Lè sa ouvriye yo t ap mande 15 goud wi. Li pa gen okenn diskou. Li gen ekip bann vye tèm akayik a itilize. Se vye Remy sa a, yo kreye yon bagay ki rele fwon. Sa, se lòt la gen fwon lòbèy. Sa gen, li gen plizyè gwoup. Tout moun sa yo te di yo pa t nan kou de kasasyon. E sa k fè Manigadou, il fo moralize lapolitik. Se yon ekip bann idyoti entelektyèl ki gen pwoblèm pouvwa, pwoblèm razè lajan, yo bezwen al redrese ekonomik yo. E jounen jodi a, mas pèp popilè yo, tankou peyizan, ouvriye, ti machann, moun bezwen al nan lesid yo pa kapab. Moun bezwen nan lenò. E si sou tab la negosyasyon an, ou mete bagay sa yo. Fanmi Lavalas, Pitit Desalin, ede, tan lòt gwoup ankò, ou pa wè yo pa poze pwoblèm ensekirite, kijan moun yo ap tounen lakay yo, se al negosye pouvwa. Retire pye m mete pye m. E ou pa wè kesyon afè Boulos sa, tout, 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 tout klas politik la, sosyete sivil, ou tande pyès pyès pale. Paske Boulos se patwon nèg yo. Òganizasyon dwa imen yo, sosyete sivil yo, kote yo? Yo pa di anyen non. Sa vle di, tout moun li te konn wouze yo. E m panse fò n ka chanje dòd politik. Ou pral pran pouvwa a. Ou pa di m ou pral negosye ak BRICS. Ou pa di m ki altènativ ou genyen sou peyi Amerik Latin yo. Ki pwojè w genyen? Paske pran pouvwa a se youn ki pwojè w genyen. E lè w pou pati politik, fò gen ideyoloji. Ou pa santre dwat, ou pa goch, ou pa dwat, ou pa liberal, ou pa anyen. Konbyen fwa nou wè pati politik ki bezwen pouvwa sa yo gen bibliyotèk, fè fòmasyon, fè seminè? E se te ede. Menm lè w pa dakò avè yo wi. Menm lè w pa dakò avè yo, ou wè ede gon pwojè ki ekri. Pwofesè Sovè Bèlchè di refonde Leta, men m di kraze Leta. Ou wè, pandan l ap di refonde Leta, li vin yon konsèp, li vin yon metodoloji, antan doktè an sosyoloji. Nèg yo pa gen anyen non, nèg yo vid wi. Se yon kat politik ki vid wi. Nèg k ap pran pòz gwo jiris yo, nèg k ap pran pòz gwo politològ yo, kounye a yo bezwen al ranplase CPT tou. Pou blan kontinye bay peyi a dikte sou lòd enperyalis ameriken Core Group, yo toujou met mèt mas la nan mizè. Nou menm, nou pran distans nou antan sitwayen angaje. Nou pa nan okenn lojik nan al nan anbasad avèk moun nou menm. Se militan de la goch nou ye, nou se entelektyèl òganik k ap denonse sistèm sa a. E jounen jodi a, kiyès ki pral finanse premye minis lan? Se Bosan. Menm jan Bosan te finanse Don Kato pou yo te ka bat nèg OPL la. Pou Privè te ka pran bagay, se pa ekip la bay yo. Se menm Bosan sa a ki bezwen mete yon premye minis la pou l pran tout byen peyi a. Se sa a grav, pou yo pran Leta. Depi 86 ki te la, Boujwazi ayisyèn nan, si t ap peye leta, t ap peye leta ayisyen 15 milya de dola. Ou te gen yon peyi, taks sou enpòtasyon se te 20 pousan li ye. Yo bese l a 4 pousan apre retou demokrasi a, 94. Yo kraze pwodiksyon nasyonal la. E si w gen pwojè pou relanse pwodiksyon nasyonal? E si w gen pwojè pou relanse ekonomi an? E si w gen pwojè pou fè peyi a gen kwasans? E si w gen pwojè pou fè peyi a ekspòte? E si w gen pwojè pou dega mesye Viv Ansanm yo fè nan peyi a pou repare yo non? Pa gen pwojè ou gen pou al pran ti kòb. W ap fè kòb vrèman, w ap gen bèl fanm, w ap gen bèl machin, w ap pral fè krèy. Se papa krèy nou ye. Mwen ki bann vye dinozò politik nou fini. Anbasad la di yo yo. Li di nou santi, retire kò nou la. Ba yon lòt gwoup jèn emèje. M ta swete tout nèg sa yo. Tann dat yo nan klas politik. Ou janm tande yo gen yon doktora? Nan ki doktora yo genyen? E si w tande yo gen yon doktora metriz? Lè w rive a Pari, lè w rive Washington, tout klas politik Washington yo, y ap fè emansipasyon dè jèn wi. Yon pati politik pa gen bibliyotèk. Konbyen fwa w tande pati Rebi ap fè fòmasyon pou moun? Konbyen fwa w tande sa? Fanmi Lavalas, pitit Desalin. Pa gen moun ki konn doktrin nèg yo. Lè w gen pati politik, fò gen doktrin, fò gen ideyoloji, fò gen liy. Nèg yo san vizyon. Gen k ap vann magi, gen k ap vann zangi nan figi moun. E m panse fò n retire vizyon sa a nou menm. E pa kont nou kont kou de kasasyon. Fò nèg yo gen etik. Sonje yo te di jij yo te mal nome. Sonje yo te di kat elektoral la pa bon. Renmen misye. Sa wont. André Michel, ou grenn bagay ou fè ankò. El pale klè. Moun nan byen. Bon, nou te gen lyen nan batay sa minimòm. Al fè doktora, fè dizan deyò, al etidye, w a tounen ankò. Kòm tande, Brezil oswa Kanada. Kòm ou dwe ap tounen la ankò, ou gen pou al nan eleksyon, ta swete, w ap pran bwa kale. Pèp ap kale w.